tege yon bel jen gason ki tap koze ansam avek yon demwazel. Dam sa, tap ple de fe rezistans, li pat vle reme ansam avek jen gason. Menan la vi lor pesiste, kanmem wap arrive jwen sa ke wap cheshe ya. Jan poveb kriol la di, ma chesheche pa chamdo mi san soupe. Efektivman, obo mate, jen om nan arrive... konvek demwazel la li reme ansan makli. Abre reme, wap mande prev bavre. Awi. Pale, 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 jen fi a aksepte kouche ansan makli pou la moulge pou jen gason sa. Li fin gouten an bagay la, konya la, kisak an pechou marye? Non l poko ap marye, paske l poko sur si fi a kapab fe pitit. Fi a fon pwemye pitit pou li. Li wè fia pa steril. Me kounya la, kisa ki, ki empèchò mèt bag nan dwè fia retirel ka yi parol ak pitit ou baliya? Peb aisyen, se sa ka pase aktuelman la nan peyi da Haiti spesyalman nan administrasyon piblikyon ant chèf nou yon kap dirije. Ou tap mandè pou fos, yon bon fos. Kounya la, Ou touvel pa ase ou bezon lot bagay. Je pou avem kreon la di ou jwen kaka koun ya wakman de pou el. Pep a isye ge gwa reynyo ki fet ant konsey prezidentyel e la primatur jan kem te anonse ou a ye. Se pa deti koze nou pa pale. Efektivman, konsey prezidentyel mande ansam avek premier minis pou chanje divers minis nan gouvenman. mbra le chez ou, mbra le eksplike ou ki sak soti. Pou de gag fèt nan kanal irigasyon sou la rivye masak, moun pa ka eksplike ou. Sak deje ou pou gade. Se poutet sa nou vini ansam avèk divers videyo pou pèmèt ou komprèn. Jan poveb kreyo la di, l'ambisyon tou ye rat. E sa sou pa wale sa map di ou bienvini, padan map evite ou gale chèz ou chita, fou ko zomi e fò pa ou rentre la ka ou se yon plezir, nou pral ba ou tout tripotayi sa yo, nan bon ti mamit, se retiré e se amité. Bonjou, bonsoit tout mouni ki jan ou ye, ankayon lot fwa map di ou mersi. Mersi pasko fèn konfians pou nou eforme ou, mersi pou fidelite ou ak pasyans ou, mersi pasko like, mersi pasko abone, mersi pasko pataje videyo a sa fè nou plezi en anpil. Ankanyon lot fwa sa so fèk tome sou chanel la, pa ezite aktive kloche notifikasyon pa ou la pou pa rate oken videyo. Zami ou fuko! AYE! Nou te ge chansa prezante ou yon ti kont. E kont sa ki sete, la mou yi monte mon. Mè si a chak fanatik ki te komante, repons nan se motye. An nou pati krikak pou nou vok kont nou genye. Ti moun fonte lonje do wet bay bondye. Ti moun fonte lonje do wet bay bondye. Pa ezite ki te eleman repons pa ou la kounya men nan espas komante la. Sa ap fè nou plezi. An pi lan. Zom yon fouko ki debake la kayou. pou yon lot edisyon spesyal. Mè chèr kompatriot, jan ke mwen te anonse ou a ye, gen yon reynyon ki gen pou fèt. E reynyon sa ki gen pou fèt la, se ke tout mèsyo konsey presidansiyel yo, yo gen tan Antonio. Antonio yo pral bayga rikoni de chwa. Yo premye chwa, se pou li chwazi Retire divers minis, sa nou te kapabre li remaniman ministeriyel la. Yon lot kote, sil si pa aksepte, se pou le ramase paket li, demisyoni. Oh, nou kone, depi le riten nan reyinyo anpe pa isye, yo jos dil remaniman ministeriyel, ok? Libral di, non, la fom kontakte lot minisyon pou mwande yo avyo d'abor, paske mwen pa mdirije pou kontwen, o kompran? yo ap di garikoni nan, se metnan. Metnan pou degaje ou pou fe sakou gen pou fer. E si toutfwa l pa aksepte, se revoke la piye. Yo ap tout di nou te gen tan pran ou rezolusyon, ant le prezident se retire piyo. Me kounya la pa bliye, gen troa prezident volon ki an da konsey prezidentiyel la. E bien, pou yo kapab toujou rete la, pou jwi de privilèj freze se bien eme, Yo akseptè pou yo siye. E lot prezident yo tou, yo di, yo ap kebe yo la, mèm si nan yo sal, me yo mèm, yo ap federa blan pou kouvri yo, yo ap rete la. Nou kapap di, son ekip ban blok sou pa yi fraze se. Ebyen fraze se, bien emè, fok mwen di yo, renkont ant garikoni ansam avèk konsey prezidentiel la, li fèt, e li fini zon inè 45 yo depi nan matè yo tap diskite. Kèsyon ki tè nan san diskisyon an, se te remaniman ministeriyel. E, efektivman, konseyè presidansyèl yo mandè premier minis la pou lè chanjè minis afè etranjèr, minis enteriyè. Meni jistis, meni sfinans. Pon mbyen di, le minister regale yon pe pa yisyen. Ebyen, selon eformasyon ki rive joen nou, tout suite apre reynyon sa, se ke gari koni ta refize. Pou ke li pote chanjiman nan tet minister sa yo. An pil kesyon ap pose, ki sa ki pral pase nanjou kap vini yo la. Ki desisyon konsey prezidansyel bral pran? Koman la primatiyo bral kampe? Eske neg yo ap mette diferansyon de kote? Lüt pou pou voyo ap di bon, an krason kite sa, an pran Haiti nou mette l devan pou nou batay pou nou retire peyi ya nan sityasyon ke liye jounen joun di ya. Me chan kompatriyot, kompran biyen sa map eksplike yo la. Jovenel Moïse te eksplike nou avan l'assasine. Transisyon nan peyi d'Haïti page l'ot rezilta. Se plis korupsyon. An rezume nou kapap di, transisyon egal ansanm avek pak de korupsyon paske se la tout kontra malakchoun pase. Jounen jodi ya, mwen men map kle ansanm avan ou. Map kle ansanm avek ou. Mwenm ta reme, mwenm vle pou gari koni demisyoni. Kle. Mwenm vle pou yo revoke gari koni si toutfwa li pata vle demisyoni. Pase se konsey prezidansyen la ki te mette lo kle sou sa. E yo te vode. Me konya la, freze se bieneme, eske revoke gari koni, remplase l pa yon lote, Se sa ki pral fè situasyon an chanje, m ap djou non. Li pap chanje. Sa ki fè m kajou li pap chanje, ge de rezon pou sa. Se pa paske m pesimis nou, me se paske depi lem fèt nan peyi da iti, mwen toujou jwen politisyen nou yo ap itilize yon sel formil, e yo toujou bay mèm reziltar. An nou pou ekzamp ki bie sep. Raple ou pou ki sa, ekip politisyen sa yo, ki nan konsey presidansyel jounen jodi ya, yo tap manifeste konti Jovenel Moïse. E mwen mè mpe pa isye, lè m tap gade model manifestasyon kap fet, sa kap pale nan radyo, 24 sou 24 nan zorey populasyon an, sa kap di nan tout baz, tout koto pase yo ap jwe domino, mte ari fe kompran. Voye Jovenel Moïse ale, pa gen problem. Ape gen yon ti lape pou yon ti kalten, tout moun apre komanse ansem avèk aktivite yo, men pa panse bagay la pral amelyore, ebyen, apre yon mwa, dè mwa, trwa mwa, li pral zis fwa pi difisil, paske mnèk kita bata yo met ansem pou yo manje yon moun, paske yo jus vle rentre nan l'etat, pou al fe ki sa se pou al deche pye. Leson gren moun kite lan ou tapre lan mwen nou pa kapab avèl, Kounya, e la ou vin gen nef prezident chak ap batay pou satisfet tet yo ansama vek klan yo, se les ap pral gen krango, se les ap pral gen mize, se les ap pral gen korupsyon, se les ap pral gen gany pep aisyen, paske tout moun swaf son pote bourre, son konkouvor le kap fet. Dezyem bagay mwen te di, opozisyon an ap koutan le ouwe jovenel Moïse tombe. Yo ap vole an le, paske tout sa ki te nan lide yo, se akapare pou vwa pou deche pye peyi ya. Refleksyon sa yo freze se mwen eme mwen tap fe yo an 2020. Map kle ansan ma vwo. San 2020 mwen tap fe model refleksyon sa yo. E jounen jodi ya kat lan epita, kris bou lit mwen. Sevo mpa bom mwoti, lide mpa bom mwoti, yo tombe da plon freze se. Sak fèm te kapab fèm mod refleksyon sa yo, se parse ke, debi lem leve, mjouen sou sel formil yo ap itilize. Formil la pe pa isye se ki sa, jodi ya nan lvote, deme si dieve nou manifeste, apre deme nou krasè, lot jou kap vinian nou brise, apre sa nou voye ale, epi nou tombe nan transisyon. Mem bagay lak toujou fèt freze se. Pa jom ganye, Se rye ki regli. E sak fem di nou yer, yeah, sistem nan toujou itilize yon sel gren fomil ki pou bali mem rezil ta. Me jounen jan di apè pa isye son lot realite. E mbral ge chans eksplike ou sak fem di ou son lot realite. Paske Haiti negyote konen avèk arive jovenel Moïse. Pa wal ke l tap pale, chanje vibe la nan men yo. Paske kama yo kon fel, a chak fwa yo fin gangsterize peyi, voye prezident ale, yo toujou jwenn yon fos etranje pou klin Haiti pou yo. An 2020, mte fe gre yon refleksyon sa toupe pa isyen. Le yo fin voye jovenel Moïse Ale, boujwa yo pral pi kontan. Yo pral exije opozisyon an, renouvle tout kontra ki anule. E efektiveman, se sa ki fet anul. Li dem pa trompim. Paske pou ki sa yo tap batay, frezi sa, se akos Jovenel Moïse, koupe koutra malachion, yo te siyon saman vek l'Etat, kote yo te konekte yo tap, tete 24 sou 24 yo tap vorle ya, Jovenel dil pa posib. Ebyè kounya la, mounoutan dek inan oposisyon politik la, yo pral finanse yo, pou kraze, pou brize, pou fe de zon, jiska skè yo asasine prezident. Sim investi nan ou lopran pouvwa, fò satisfè bezwen, fò res siye kontra mnabam mwen, fò mjwen kob, e pa solman siye kontra. Prezident ki sot pase a te koupe anon, wap gen pou siye divers lot ankon. E fre se sè bieneme, si yo prezident pase li fel pe di, yo kantite la jan, Eh bien, l'autre gouvernement qui est venu, il va récupérer tout comme ça. On ne prend par exemple la question gaz là. C'est ce que nous fait, 42 millions de dollars chaque mois dans le gaz là, oui. Parce que le pays d'Haïti, par moi, voulait 42 millions gallons de gaz. OK Jovenel Moïse, tu contrôlé. Apre asasina jovenel, kombye fwa gaz la monte? Rapplon ki kalite manifestasyon ki te fet nan peyi da iti, akon jovenel Moïse te pren disposisyon pou mette nef gout sou gaz la. Peyi boule, peyi lok, peyi krasi. Apre asasina jovenel, ouvri bouch ou pe pa isye, dim ki kantite kob yo mette sou galon gaz. Galon gaz la augmente de 128%. j'en ai le mois de la ou t'as pas acheté combien c'est li pas 250 goud. ok des gens qui pas comprennent qui quantité c'est 250 goudes à 100 dollars 50 dollars ici on vient d'expliquer Li pas rivières tout comme ça c'est 45 dollars le te van galon gaz là ok c'est comme ça te t'écoutez ou? Apre asasina Jovenel Moïse, jounen jodi yo bezwe 150 dola. 150 dola pou achete galon gaz. 750 goud, me chèr compatriot. E gè de kote, freze se bien eme, se jiska 1000 goud ou bien 200 dola, ou ap achete galon gaz la. E jounen jodi Alvin pichè toujou. A koz, gang ki kontrole preske tout wout nasyonal yo, Lo tan de tre legaz lap pase, go kantite la ajan pou yo bay gang nan. Sa vin feke, lel rive nan pop anpo vese lan, pri a vin varye, sou pase set bas gang. Ebyen, kantite kob lab von nan Port-au-Prince, se pa menm kantite kob sa lab von nan Semak. Kantite kob lab von nan Port-au-Prince, se pa menm kantite, kantite kob sa lab von nan Sud. Parce que pour le sortir, pour le traverser, pour rentrer dans le département sud, frère et bien-aimés, il passe divers post-péage. Pour le rive, dans le sud-est, tout le pral coûte plus comme toujours. Même si l'État lui il le fixe tel comme, mais il ne passe jamais respecter Parce que quand il y a tout, il y a un Comprenez bien Eh bien, ne quittez 42 millions après assassinat Jovenel Moïse peut pas ici, Ariel Henry gaz là deux fois c'est 96 millions de dollars oui on a fait non moi? sous Jovenel il était 42 millions oui peut pas ici. rappelez-vous il était 42 millions sous Jovenel après assassinat président où t'a manifesté contre la vie, contre les sécurités, Gaz la ville augmenté de 128% E mye kounya la, neg 42 mil yo vin pase a 96 milyon dola. E pabliye, an sab de pospeyaj gen yo mette sou wout yo. Peb aisyen, le yo remase kob. Se mem neg sayo, mafya sayo kap fey kob nan gaz. Pase leta aisyen, pa do jovnel mo yiste la, L'État prend contrôle du gaz là. Depuis plus de 50 ans, l'État n'a pas de contrôle de la quantité de gaz qui rentre dans le pays. façon, il a fait choses Des fois, il y a du gaz dans la pompe. Vous tenez? Il y a du gaz dans la pompe, s'il vous plaît. Vous comprenez ça Le président prend des décisions. Qui sont pas bon pour vous, Qui sont pas bon pour l'autre pareil Il y dans l'autre secteur. Yo il y un seul bruit, pas de gaz. Epi manifestasyon ap fèt. Gaz la vin ran. Yo kreye yon rate gaz atifisyel. Rapidman leta a isye men pral degajel kou riche chefe bato vini. Pou vin ak gaz. Kou nyal la, le bato vini, pagi espas pou met gaz. Tout kote foul ak gaz, pomp gen gaz. Kou nyal la, pa bliye. Chak jou, bato sa fè, rete bolan meya, leta a isye ap peye kob boulit. Sil si fè 30 jou bolan mè a, yo fè 30 jou a yo ap peye. E ki eskap fè defisi l'Etat Haitien? Chovnel Moïse di l'paka nan tente kon sa, ebyen freze sè bienemè, imediatman yo arive gen kontrol gaz la, kon ya la sak pase, konti te magoui negyo te kon ap fè yo paka fèl yo dinek sa, fok nou tou yel. Awi oui, se kon sa baga la fèt nan peyi d'Haiti ou? Yo kreyon, rate atifisyel, ge gaz, pou yo fò komprenn pa gen gaz. Epi, batò vi nan samak gaz, jou ap pase, batò pa ka dechaje l pa ka retoun avèl. Fò pe, ou pa ka pa pe nou? Eme kounya la, ap se anamou da ki yesye, namou da leta isyen. Fò l jwen l ajan, pou la peye toutan, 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 jiska skè, peyi ya, deblokè, peyi ya, Gaz ki te nan pop yo, van e bi pou debarase batowa pou l ka ale pep Haitien. Se kon sa neg yo menen politik la nan peyi da Haiti, le yo senti prezident ap fon bagay ki pa bon pou yo. E nou selman sa tou, yo men man ka, de fwa yo kon achete gaz la kredi nan men l'Etat. Yo achete l pou kenjou kredi, yo pa peyi l'Etat. Le yo mande yo touche ou fe manifestasyon nan peyi da Haiti. Ok ?

mais faut connaître l'argent, ça y'a eu à l'acheter gaz là. Ou doué comme là depuis trois mois pas jambé. Et puis l'autre, mais ma dans radio, radio, fait pas l'empile pour, mais garder comment réserve, banque centrale baisse. Y'a eu de c'est gros économiste, c'est chiffre, chiffre, pip, pip, million, million. Et tandis que pas trop y'a eu Depuis après l'assassinat Jovenel Moïse, façon nous te est, on s'est dit d'économiste qui met en télévision en radio, j'en ou encore pas jambé non. Yo pa touche ankon, yo pa soupe wol, yo pa vin charabia ankon. Yo pa vin ekspliko koman l'ajan fè ap monte, koman l'ajan fè ap desen. Yo pa vin ekspliko koman gaz la fè ap ra kon sa. Yo pa vin ekspliko koman fè l'ajan Amerike ap bese pi manje ap chè kon sa. Tout moun pe basen yo a zo yo nan boucho pe pa isye, ka le jo. Ebyen nan mèm lan e sa, fre se sa, gen lote refleksyon ke mt ap fè. E... Katriyam refleksyon an sete ki sa? Imediatman prezident sa pa la, pabliye, gampil moun ki tap manifestè, Gapil jen ki pral chèche wè e koman yo ka lage pye yo, kite pe ya, jwen viza, etc. sa tè nan manifestasyon. Se konsa sa toujou fèt. Jodi am tè nan manifestasyon, imediatman ekipman ou pouvo am detè de mta batay pou peyi, pou peyi, pou peyi konsa. Se rete yo rete yo patande, mnjè non bous, mnjè non viza, mnjè lage pye, mnjè kite pe ya. Anpil mnoutè de tè nan manifestasyon, krasè, e brise, lakay yo, e mi rekompans lan, fransè sè bienemè, se, bien se fè yo jwen yon viza, apre la batay, epi yo lage pie yo. Epi peyi da iti toujou rete, mem jan, men se pa ton bagay serye ki tap regle, son mouman tap pase nan la ria. E freze se, map kli ansan ma vor, mte di, imediatman chou vene el fin mouri, yop degaje yo, fon eleksyon bou yivide, pou kapab regenere tet yo. Men malerezman, apati de 2021, Bagay yo pral chanje. Bagay yo telman chanje pe pa isye, jodi am vinrive, map kompran, leg sa yo ki la la difisil e imposib pou fe eleksyon. E si yo tarive fel, set fevriye 2026, mwen we goun prezidant ka pason echap de la doat ver la goch. Ok pe pa isye? Ka prete seman devan juj Pou di, li se prezidant Haïti, li pral dirije peyi ya pou kantite tan ki nan konstitisyon, kom etan donen nou pou oh, konen koman sa pral fet, paske yo gwo kesyon referandom, fò l'fet fò peyi ya gwo lot konstitisyon, nou kles ou sa, ok? Mwen menm, si mwen sa fet, map di mesye yo padon, map metan jenou mwande yo ekskuse pou sa mwen de di ya. Me jiska prezan, map suiv. Men, freze so bien eme, nan epak nou tap fè refleksyon sa yo, map kle ansan makou, mwen te di, sak pral pase nan peyi da iti, se yon tranzisyon manche long. E jovenel Moïse te di, se denye tranzisyon kap fète nan peyi ya. Li te di denye tranzisyon, freze so bien eme, li gen plizye sens. Ki te m'ekspliko. Pabliye, a chak fwa yon prezidant elu fin monte, Nèk yo aranje yo, yo senti prezidant fè tro ap tan, fè yo getan jwen yon tranzisyon, yo pa kakenbe. Lang yo getan ap trenate, yo pa chache travay pou yo fè, se nan l'Etat pou yo vole, yo di fok prezidant sa ale pou nou kapap jwen yon tranzisyon pou nou vole. Jovenel Moïse, sè te entreprenè. Gon fason pou biznis ou avanse, ge de diskou pou genye. Gon fason pou aranje ou. pou kapap fè biznis sou an pou kontre kare lot la. Jovenel Moïse m kapap di, pi gro manifestasyon nan jenerasyon pam nan, se li konen lan peyi da iti. M ap kle an sa ma vò. Me chè akou patriyot, chak sa neg yo vi nan sa ma klip ou jete jovenel, mi se jwen de mwayen le soti tet li, E chuskas ke negyo pral rive nou ka fuyo di ket, misye pap tombe s'assasine pou n'assasine. E evalye bon plan santi pou pou, alye don kato, alye kidnapè André Michel nen el kasi. Apre asasine a Jovenel Moïse, misye ki soti nan menm departement ak Jovenel. Libral eksplike sa. Negyo vinansama vek peyi lok, Si jovenel pa tombe jodi, l ap tombe demen. Si l pa tombe demen, l ap tombe apre demen, yo ap kontinye peze. Et tak yo ap peze meche akou patriyot, yo ap cheche renfose. Pabliye, si mte ba wakou dan, mwa wap fe rezistans, map met plis fos. Wap reziste, map met plis fos. Wap reziste toujou, map met plis fos. Tout an jovenel tan jovenel ap pase tan, la preziste anseman vek mesye yo, paske se vre, padan ane 86 pou rive, 2016-2017, Jovenel Moïse pat nan palman, non selman sa tou l pat minis, men kan men, li fet nan peryode, du vali ete la. Ou kompren? Li fet nan peryode, du vali ete la. Dok nan san sa, la psuiv politik nan peyi da iti, le preval te prezidal konen, Les Aristides pour le Aristide pre premier coup d'état les Aristides pour le deuxième coup d'état de ça veut dire, les suivre, les politiciens, les connaissent mes chers compatriotes, eh bien, lui-même les pas gens qui ont fait paix, mais continué à avancer. Et tout autant, monsieur, a fait résistance, c'est tout autant opposition, qui a vu Et Jovenel Moïse, lui-même, il dit, si c'est sous pou pour nous passer, pour réformer, en fait, la fête. La fête Si se kraze nap kraze peyi anou met tou kraze le sou mwen, gede kote mri ve mbap fe bak. Gon koulev set tèt kap sou se peyi. Nèk kap touche 12 milyon chak mwen, nan blaka wout plus limete, li mette direkte IDH e, li, 8 milyon fe, 20 milyon chak mwen, li di bagay kon sa pa ka kontinye fet. Nèk ki siye kontra ansan avèk l'Etat pou fe wout, gede kote se 1.5 milyon dola. Gécote, c'est 3 millions de dollars pour faire kilomètres route dans le pays d'Haïti. Et tandis que là, en République dominicaine, qui a à grands pas, combien de kilomètres de route faites li pas dépassé 200 000 dollars américains. Dans le pays d'Haïti, combien de kom li de 1.5 million de dollars. Pour 1 km route, l'eau maintenant route dans la route. Diamants sont mise là-dedans. Pas la vente, pas ici. Emerald, ils sont à terre. ala trakab ou la vi kaite. Ebyen, sa yo freze sebyen eme, le wata ke enteren moun yo, yo ap manjon yo pap ki to pase. Jovenel mo, iz ap ekslike lel fek prezident. Plis pase, de san materyel lou leta, nan tout dis departement pe ya, yo fe pati de koumpayi prive. Le jovenel al gade, Comment vous fait acheter le matériel yo, Et m'a pour retourner tout, frère et soeur bien-aimés, dans l'espace de semaine, y'a porté le matériel Où nous commençons nou L'ivoyé acheté caoutchouc, caoutchouc coûtait plus de 1 million de dollars pour le mettre en bas matériel. Ça, c'est là déjà. Là, le prendre, y'a compagnie privée. Nèk yo nan peyi da Haiti tan dembyen pou Haiti ap mache ya. Se pa leta nou ki suppose ap travay. Se yo menm ki suppose ge kes leta nan men yo. Se yo menm ki suppose ge materyel leta nan men yo pou ap bay populasyon an servis. Pou populasyon an ap peye yo. Pou yo ap fe wout ak materyel leta nan kompa yi prive yo pande yo ge kontra ak leta. Kompran m konplo awi, kompran m koripsyon an ap pe payisyen. Mwen volè materyèl l'Etat, mwen fè kompa yi brivé mwen, apre sa mbezwe sinye kontra ak mèm l'Etat sa ankon. Mèm jansama vek yuri. Poul palo de prodüksyon nasyonal la, se pa moun la tibonit, non? Ki pou plante? Ki ge aksè ansama vek teyo pou yo ale kote yon vle nan, mou mwen yon vle, ou pou yo fek kantite di yuri yon vle, non? Non, se li mèm selman pou a prodü, pou lre le tek li prodüksyon nasyonal. Mais il faut que les gens de la Tibonite grand goût. Il faut qu'ils 4 colis de la Tibonite pour qu'ils ne puissent pas planter la terre. quoi colis parent ensemble avec 15-15, 6 petits poulettes pour les pions, des régimes bananes pour que les gens département continuent à prendre comme bon dieu. Et tandis que chaque citoyen dans le département est capable de gagner 10 fois sa la N'est-ce pas le changement C'est lui-même qui est le pour changer, pour qu'il soit toujours été bon dieu pour l'autre mais le pas bataille pour condition la vie chaque haïtien amélioré. l'autre latéral avocat peuple bonne nouvelle li qui est défendre tout autant tandel avocat peuple c'est pour satisfaire besoin ensemble avec la famille mais c'est pas pour défendre ça qui quartier populaire ça qui est mal yo. L'autre là, la, c'est la bataille pour peuple. C'est pour qu'il soit capable de rentrer en transition en nos boîtes, l'État, pour l'envoler, pour le satisfaire. Et, et immédiatement, le satisfaire, depuis que les qui ont manifesté, ils ont senti wap emmerdel en le la balle dans le monde pour l'éliminer, comme les frères et sœurs bien-aimés. comprends vous là que je Il y pays d'Haïti change pour payer pays bel. Mais pour payer là, ce n'est pas pour tout Haïtien si qu'il est. Les besoin de seulement pour lui. Mais ce n'est pas pour tout Haïtien. La parler des changements, changements, il veut dans l'état pour l'avoir voler, pour l'al dépenser comme là dans les hauteurs de Pétionville. Mais ce n'est pas pour les gens qui dans la saline, capable de sortir, de dans le moment vle, bel chambre pour dormir, pour ne pas vivre même quand tu cochon encore. Ce pas ça la réfléchir, mais c'est Mézi pour lui-même l'aise immédiatement à l'aise, depuis ce c'est moune, il y a un capple, pays, y pays, c'est c'est là, c'est balle pour le foutu. Même je vous le dis, il y a une sécurité à plus, ok Il y a plus grands goût avec la vie chère. Et puis, il y arrangé un arrangement, pendant qu'il y a litige pour pouvoir, il y a un épée Damoclès qui s'est e, décrété de, de, état d'urgence, ok État d'urgence, il y a une tournée Damoclès sous tête population, il n'y a pas qu'à manifester. Sa ve di mre mè m alèz ki teme lèman sa m avon. Wap vin deranje m nan alèzman, wap vin manifeste, map foutou gaz nan deyon, map tiro, map elimino, map lage gang deyon pasko supose rete nan trou la pou m wripe ki teme batay pou pouvoa. Se pan yè yon ap regle pou yon. Kopran biye, frazi, se bie nimi. Donk, pou nou avanse, ebyen koun yon la, reso ki fèm di ou, li difisil pou neg yo chanje, pep haisyen, li difisil pou eleksyon fèt, raple ou yo te met ansam pou tou ye prezident, yon kon lot. E tout an tan, Jovenel Moïse tap fè rezistans, se tout an tan, neg yo tap miltip liye mouvman yo, paske ou soti nan kesyon Petro Karibè, wal toube nan manifestasyon Machelon, kesyon gaz, Soti nan kesyon gaz, ou al tobe nan kesyon masak la salin, tout sa freze se, se bien eme se pou arrive, retire Jovenel Moïse nan tet pe ya, Jovenel Moïse ap fe rezistans piret doujou. Yo di ket, misye gélé, pap desan. Anvan la mokite la polis, fantom 619 pral kreye pou bay de zon. Me rapole ou koman fantom 619 la te komanse? Se ton kesyon de SPNH, Sindikat an dan la polis, kap manifeste, la polis deyo yo ap manifeste, tikat, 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 ok, yo aranje yo yo bayo tikat. Nou pa ge kay, nou pa ge kay, nou pa ge kay, Jovenel Moïse, ansem avèk res gouvenman, aranjel, fe apel dof, etc., yo vini ansem avèk projek konstrutisyon kay pou polisye yo. Bom nouvel konstruksyon sa, baz de ge ta fet la. Palavem. Ebi, fraze sa, bien eme, negyo ge ta kopren kondisyon lavi, polisi yo prale chanje, ge de kote yo pa pretan ko pou yon an koripsyon, ebi, yon nan, nan gro-gro enjenya ki te soti nan peyi Kanada, tout la set jouni ap fel desen nan bala vil nan kesyon BRH, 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 yo set op li yo balon lo katouche Yo vide bal sou misye soti nan prit cheve riven nan tet zantey. Yo krible misye baka tou shiotou yel. Rable yo. Le nage yo fin fe sa tout, se pou arrive a asasina jovenel ou. Koun ya la, ou pral tombe nou epok, kote ke operasyon pral fet nan vilaj de Diyo. Operasyon al fet nan vilaj de Diyo, operasyon an gaspye. Mais toute opération à gaspillé son série de policiers dans la police nationale qui, pas Fantôme 509, okay? en même temps tout qui est ensemble avec des politiciens, pas oublier, pour Fantôme 509, tu es monté, ou gagné ancien magistrat, porte trop président, Yuri vous qui était là-dedans, Rappelez où il arrêté un soldat sous champ de masse, là ça c'est Léon Charles qui était chef de police. Lèl rive nan DCPJ, yo pral jwen yo paket informasyon e sou telefon, group, l'ajan, etc. Se sak fè DCPJ, dè fwa te file dèye yuri chevri. Lèl rive lakay li, nan delma karantbe yo pral jwen ni, kote nen el kasi te konal fè reynyon ansama kli, e sepandan nen el kasi te apsoti nan reynyon ansama vek yuri chevri, nan delma karantbe, freze se, e pi genye ansye konsula, martilus, ki tap soti nan biznis li, neg yote vle kidnapè, misye kembe yon nan neg nenel kasi, yon chake figi nan bakout kouton, se kouton sa yo praljwen nan machin nenel kasi. Ok? Yori chevri kouri ki te peyi da iti, la le se domen. Le! De sepeji, otorite nan peyi da Haiti a pese wakome yo kapab, pran yu rentran sa mavel pou lvin ba eksplikasyon nan kesyon Fatoum 609, pi a esperans ki se parin Fatoum 609, ki pat jem sispan defon Fatoum 609 kap fe de zon, li te ekri organizasyon dwa moun an Republik Dominiken pou ldi, yu richevri se pese kite yo pese kite l, si yo pale vekan, pe si yo pale bloke, kesyon ete pol ki pral... promisye pou rentran sa mavel nan peyi da iti pou lvin njije, e bie sak rive se sou kont yo, pwiske imediatman yo rentran sa mavel ki ou i chevri nan peyi da iti, kap si bi persekisyon politik, se touye yo ap touye loutande, pi a esperans. E, dezyam kou ki pou fwa kompran pi a esperans, se bon jan pare nou fantom 509, apre ma sak ki te fin fèt nan del matran 2, kote Antoinette Duclet ansem avèk Diego Chal, plis pase, vè moun te moun ri, nan prè t'mache a freze se, pa mi yo yon fre ou t'chèl, rap lò. Pi a esperans prè la pres pou l'dou, se baz krashe di fe, ki te fè masak la, etan diske chef polis la li mèm, li vinil dous sak pase, se fantom se ki san mef ki fè masak la. Jusk an jounen jodi ya, jan esperans fò ansanm avèk tout ekip li nan RNDDH, yo pa jam koka soti, yon rapò sou masak sa a, ki te fèt nan del matran de pep aisyen. Le yo fèt tout sa yo wè, eh, eh, jovenel Moïse, pap tombe. E pabliye, diferans ki te genye, nan epok jovenel Moïse te lanèk yo tap bata ansanm avèk 2004. 2004, se te toujou menm vaib la. Mais, moun qui te prenne zam bataille, moun qui te à la tête là le Guy Philippe. Ok? C'était Guy Philippe qui était à la tête, frère, et ça bien aimé. Après bataille la, là, après bataille la, là, comprenn bien, sel gren moun qui rete dehors, sel gren moun yon trahi, sel gren moun yon pavlewe, c'est Guy Philippe. Nous clés sous ça. Guy Philippe explique ça tout, il était gon paquet de nègres sa mavel. Sak pren Gonaiv pou yo, sak pren Platon Sentral, sak voyaje, se kek lout soldat ki di, komanda na mou ransam avon. Ne kite nan sekte prive, klas politik, universite, tout al chita nan ambasade, se selman Gifilip yola ge. Kounia pe pa isye, tout chaj 2004 la, soudo ki yes li vin tobe, se selman soudo Gifilip. Me se pa selman li menm kite batay. E jounen jodi ya, moun kite batay bo kote Gifilip kont Aristide. En 2004, je quatre, même côté ensemble avec toutes les Lavalas. C'est seulement Guy Philippe qui a dit ça. Faut que nous éliminions parce que c'est lui-même qui prend en C'est comme ça ça a toujours fait dans le pays d'Haïti. Mais pas oublier, Guy Philippe c'était un policier. Guy Philippe pas rentré dans le kidnapping. Ok? Différent ensemble avec les sous Moïse. Il a dit toute gang dans le pays a rejoint tout gang nan peyi ya rejwen mwen bo. Fwa nou sonje. Bon, nan epok sa tou, rappele nou, 2004, le gang, etan nan klan la valasyote etou. Me, freze sa so bien eme, soti 2017 pou rive 2021, nek nan politik sekte pou rive di gang yo, rejwen nou pou mene batay la kontjovenel. Sa ve di la, nan chak katye ki gen yon gang, yo renfose geng nan kareman, yo ba li materyel, yo ba yo kat blanche pou yo mache fe kidnapin. E baka la te telman fet kle, li tskitel, la yo kidnap e 17 misyonen nan peyi da iti, yo te telman bayi lanman sanjou, kat blanche pou l fe salve nan la plen, li tskitel, devan kamera, mikro, la pres etenasyonal, li dzou konsa, yo pa kidnap e misyonen yo, pwiske, nan espas kote yo e a, yo an sekurite. Ege la jan ki deke se ki bay gang nan pou libere moun yo. Se pales Ameriken ki bay kob la. Se gouvenman Haitian menm ki bay la jan, ki bay gang yo kob pou te libere 17 missioney yo pe pa yise. Nou kles ou sa. Dok, gade liye gang yo ansam avek le politisye. Evite lom li menm li pral zou, men ki sa bagay la teye. Nè gyo te kontak tem pou mwote Fantom 609, tege mwen mèm, tege lè SDP. Mte fe reynyon ansam avèk gang Grand Ravine, ansam avèk Lama Sanjou. Nap mwote Fantom 609 apge polisye, apge gang Namita, nap fe yo foun sel pou nkraze, pou nmrize. Mè kounya la, ansam de promes yo te fe chak, chak goup gang sa yo pe pa isye. Som liye lot yo kreye deye barikad paske se ton kesyon kampe de barikad se la vni. Ebi, freze se, tout zam sa ou vin gaye nan peyi ya. La ou pa ka vin fokus son sel gren moun ou ge plizye goup gang nan plizye espas. E chak gang sa yo, le politisyen te feyo on promes ki pa respekte. E kounya la, negyo te mache kraze butey la pou te pyeje jovenel Moïse. Jiskas ke yo asasine jovenel, sa yo te di gang yo pa respekte paske yo te panse, sa ke te pase 1994, sa ke te pase 2004, se li menm ki ta pral repase, e eh, e, eh, li pa pase menm jan. Paske goun seri de koze jovenel Moïse te gen ta pale, zye populasyon yo vin louvri, e gang yo goun kantite laje yo te gen ta fe nan kesyon kidnapin, yo vin pedi kontrol gang yo. Nous sortis de Genève. J'ai peuple qu'on y passer nos organisations Vivre ensemble. Et qu'on a là démonter pas aussi facile. Parce que pour démonter faut démonter classe politique là tout. Pour élection faite faut craser base gang faut craser base politicien voler on puisse aller parce que you ne pas faire l'autre confiance.

pour banquer corrompté, à corrompir ça ou élection pour les Pays-Bas. Et quand il y là, deuxième exemple pour capable de question force étrangère. Les gens yo fini créé instabilité, yo yo gangsterisé le pays. yo ont gangsterisé le pays. Parce que avant Jovenel Moïse, ou te André Michel qui te dit, immédiatement, Jovenel Moïse allait. peyi ap komanse foksyone normalman. Ou gen ye, Steven Benoit nou pa jem mta del makone si se feme ou feme loun kote, nan kleb makone. Li te djou, imediatman chovnel Moïse Ale, kitnap in nap fininet. Raple ou la tap estale kom premier ministre ou tel moun tana nan krey, li te djou, kitnap in nap finan vratye, tak yo met dam yo koke, me lbliye, si se pa radyo ak televizyon ta pase yo kla. gen rezo sosyal yo gen sakre le achiv, de pou te fin foun deklarasyon, dap se videyo ap ou, nou ge kote pou nou se re ti videyo ap, nou ge ase de device pou nou metel pou ou, e bi pou nou tan ou. Ase, sote di aye, aso ap di jounen jodi ap ap supose de bagay diferan. Lo ap di wap fe politik, se konviksyon, e biye fon nou we, pa wali yo pa abou kante tan zantan, ou son abou lot yo. Yori la tortu te djou li mem, Avec sécurité sous toutes formes, sécurité publique, économique, et non seulement ça tout peuple haïtien, sécurité alimentaire. Peuple a maintenant l'air de la planer, gang yo aura mon côté y ferme. Et Effectivement, peuple na a nan l'air toute la journée la couille la planer. Gang y ouvrait, gang yo ouvre dans yo, et y a adresse. Gang yo nan un nan dans Petionville, gang yo ferme dans villa d'accueil, dans miso. Effectivement, c'est ça qui fait peuple haïtien. Donc en pile menace t'est fait, en pile parole t'es parlé. Ils ne ka pas faire l'autre confiance parce que yon créer des gang dans toi à cause des quantités de quantité résistance Jovenel Moïse fait. Et quand Jovenel Moïse vient mourir, qui ou venir ensemble avec les sous table? C'est une question force étrangère. L'homme on pa pas honnête. Qui est-ce qui parle le respect aux personnes

Canada vini, perturber les gangs dans le ciel sur la tête dans la main et on peut pas non lui même c'est Aïsien pour résoudre le problème tout à bout ça c'est Aïsien, ça on l'a Ariel dit on l'a dit. ne somme elle doule pas jamais l'abdessoukante de wall il y a bon parole wall y a pour le n'importe il y fait passer il y a et sens pour garder l'espoir mais c'est pas rien qui a qu'à régler temps il a fait passer sa feuille il a réglé ok et bien kounya frère bien aimer, boum, ok il accepté ba ou Kenya je à force Kenya pou Mwen non fos kenya pou kou, rife kome polisi kenya genan peyi da iti, anviron 400. Bon, kome tan donen, gen lot ti peyi kvouye degye, kvouye yonge, kvouye toa, nou kagon 410 anviron. Men pabliye, sete 2500 polisi pou n dege. Yo pou kon men fin komple nou? Ou ke tan senti sa, li pa bon? Li pou kon komple nou? Tel moun vole, tel moun koke, tel moun pa pregle dosye peyi, tel moun se zafep pa chou ap jere, oui. Wi? Fos ken ya pa komem fin rive nan peyi da iti, ou ki tapman de fos louni koun ya. <laughs> An bon kreol se sakrelo ou joun koko apande prel koun ya. Ou tapman de pou fi ou joun fi ya. Ou tapman de pou prev yo bo prev. Ou tapman de pou fi fe pitit e fe pitit koun ya, sakre pey chou met bagla nan dwet li. Ou tapman de pou transisyon touye prezident ou joun peyi ya koun ya. Kounya, sont question de insécurité, insécurité. Ok. Ariel Henry, pas capable, nous voulons aller. Nous avons un conseil présidentiel. conseil présidentiel, nous avons un gouvernement. Ok, Gari Koni, nous mettons Gari Je dis à Gari il faut aller, il faut aller, il faut changer ministre, il faut changer ministre, il faut changer ministre. Ok, vous changer ministre. Vous pouvez le changer ministre, pas de problème. Vous m'y dit. Et puis, en même temps, vous avez demandé Fasoni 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 Pase la gen milite bagada baka konsa fasoni nyenyenyenyenyenyen Fasoni epi me ken yal la ou pou kou fanyave Ipe kon men fin komple me bwa kman don lot Pe bayisyen Del vaka bousa yo Sou bwa kale pou nou fesou yo Kit se la primatur Kit se konsey presidansyel Pago ken kote yo ap menen nou map kliyansan ma vou Ou jwen sa ou ma desan ou jwen sa ou ma desan Men ou bon problem Quand il y a pour faire élection, on peut dire non, force Kenya, il, il est trop faible, il n'est pas capable, c'est militant besoin. nanjou pa seyon se ton kesyon, nou bezwen yon fos pou akompanyen la polis, se pa pou vin pren plas la polis se pou akompanyen la polis, se konsan da furel nan sevel populasyon, akompanyen la polis bo pou sa fos etreje fè nan peyi sa, kolera, viol et cetera, nou pa bezwen sa men, sityasyon difisil, nou bezwen yon fos pou akompanyen la polis se sak fèn depre polisye kenyakoun yase militen apmane, lèm Militè ou vini, ou pral pran lòd nòmè la polis. <laughs> ou jwen sòm an desan, ou jwen sòm an desan, ou jwen sòm... Mè, ou gon problem an la fèn? Ou gon problem? Non, nou gon problem. Nou pa onèt. Bonjou nou pa la verite. Ki esk ki pral kwen an nou? Ki eskap pran nou pou moun? La tchomp di a iti trou de mèrd. Ni pa fòs seman wè ansama avèk kesyon salte, non? Mè se... Kakak nan sevel nou? Pado pou ekspresyon an. Se moun kap dirije nou yo, se dlo sal, se dlo senti, ki nan tet yo. Le pitit chop kapel di, nou pa intelijan, gade komande si yo apren. Ou ta pman de pou prezida ale, jiska sko arriva asasini. Nou sot pase, anviron 3 ansama vek Ariel Henry. Misyon se te, sekurite, e pi fe eleksyon nan konbyen ton nan espas 120 jou, jan konstitisyon an dil. Men gade ki kantite tan a riel fe? Pat chanm gen sekirite ya. Etan diske l do, te deja gen divers disposisyon ki pran, materyal ki achete pou rezout probleme sekirite, an nou pa bez refor se trange. Apre sa se li mem ki pran le chanje lang. Apre sa le re chanje lang, ebe sa le toumen chanje lang ankor. Nou gon probleme. E se la ma kompren pe pa isye, fe eleksyon nan peyi da iti, se pa le gang. Men se le politisyen. E pa gang, e pa esekiritek fe pa kagen eleksyon. Men se politisyen ook fe pa kagen eleksyon. Se pa le gang. Ay deme mat yo di gang yo pe, gang yo pe. Deme mat yo di gang yo kraze pou entel ale, yo kraze pou entel ale. Se konsama kage la fet. Ay gang yo menm yo manipile yo rapide. Yo gen bos, yo gen met. Ou jwen sa ou man de sa, ou jwen sa ou man de sa, e eh miye pe pa isye, n bezon moun di gen konviksyon. Ti dal vol lè sa ouk nan tèt pe, ya se pan yèk seriè. Ya pregle, se batay pou kontrol lè pou vòmè. E lè peyi? E lè pe pa isye? Moun yò ap depote? Pasi si pa la? Jamayi kab vò etoun lè le, lè Etats-Unis, la Republik Dominikèn mèm. Se tèt chaje? Ou chouen kenyak ou nyò ap man don lot? Ki etasyon? Ya ba woutou? E yò ap foutou maladi pa plè yè san ot. <laughs> en tout ka, yo vnel mò, yè se te di, mèsyè, mkroke m'm nan goj nou. E pe pa isyen chuska prezen. Malge negyo ap fè tout manèf ou pa se kestyon jistis Jovenel Moïse an ba pye. Men Jovenel Moïse pa sispan prouve yo kote l kouche ya. Li kroke nan gaganyo. Li son zokrete entrave. Jovenel Moïse mouri avèk tout klas politik la. Mem sou an negyo ap respire yo se de kadav gate pe pa isyen. Prefere yo pat la. An ou la ou rekonesan swa tout diplom sa ou baka fomèd. Prefere yo pat la. Oui, ka il ka y a beaucoup de cadavres qui dirigent le pays. Il y a beaucoup de cadavres qui prennent des décisions pour nous. Vous sentez-vous pas ici dans ce pays-là Fonduez-vous avec eux. Nous ne pouvons pas continuer à vivre avec eux. Non. Nous ne pouvons pas continuer à vider avec les rocs pour nous laver. C'est enterré pour nous d'enterrer avec les cadavres. Parce que nous ne pouvons pas aller au pays d'Haïti. On merde encore. Frère, c'est so ça bien aimé d'avoir traversé notre département, notre DESS. Et nous avons eu la chance de vous présenter cette là Oui masak desan, a ah, li souke kanal la. Jwa wap gade la, sa se moun ki vin gade apre dlo wafil desan. Ka kompren pe pa isi. Si bati kade, si bati se bati sakal, se bati konsepti mè. Gade zan ke, yon gabe na aji ki yon bat kanal la, ki nan pati goch lan, nou ka konstate, lo wafil desan se, totalman endomaje. Men lòk pati gabe na aji yo, E rete jom, e lot partik aminajou rete solib. Don, mpase ke gen de mezur, e ki si boze pran rapit, rapidman pou remedye se ti ajan sa, pache ke nou pa kon ki led lo ap kontinye, ki led lo ap tounen, ki led lo ap veni de lo, e yo pa anonse, inodasyon pa gen joul, pa gen dat, inodasyon pa gen tout le, e sitou, pa apwa kotex rivye masak, ki son rivye, ki a rimete pa plizye, lot rivye, donk, an epot kel mouman, e masak kapab reynonde e zon nan. Dok sa, nou pense, li lwe korije rapidman, li lwe korije, se sa ki nou souwete, se sa ki nou pense, e metenon, se selman, de gas an gaba di nou konstate, nan kanal la, an realite, e se parti sa ki, se se endomaje, parti kabienaj, Gya binan jlan ki yon do vaje. Men, pa gen yon yon kon kom dega. Sinon ke, masin kanal la, ki te nan men besap. Ki san se, mwen te kapab di, poteke dlo. San se, se botel. Botel ale. E masin sa li kole. A environ 300 met. E 300 met e, de te kanal la. E, mwen kapab di. E si, e la bas besap. Bas besap la, e, ki rete janm. E gwa di ki tou pre dlo a, se sou ke dlo entre. E dlo entre la den, mm. men se bodo, li rete jom li ga kaze. E ansi ke kanal la, tout kanal la te kouvri ye avek dlo. Tout kanal la te kouvri avek dlo. Ok, bon parti sa la anou ka we. E dlo a fuyen li, dlo a fuyen li. Vala. Voilà. La te wap so li avek omblet dlo, se fuyen li. E mpense ke fok là, ta, ça, si atourner, si masacre, ça, pâme, la ou te tak sa se remble el rapide. Te ta remble sa rapide. Pense si dlo a trounen, si masakre dedoublen, nou akonde sa l ka fè. En kelke sot. Sa se konstapam, se remakpam, nou pense ke la pe portan. E metnen, ap nou ki te kanal la. ça finit descend sons, il n'y passe pas de l'épée pa pour pou la quantité si de dégâts qu'elle fait, mais espérer que ma comité canal, dégagé, yo, il fait ça, il a fait faire. Parce que là, frère, c'est bien aimé, ma clé ensemble avant, c'est compliqué. Des fois dans la vie, ça nous a pour nous faire ça, nous avons même fini, et puis tout le a bataille pour nous prendre belle, et puis nous virer, nous quitter la terre. C'est un coup de femme qui a bataille pour nous, et puis grand goût, même a pété fier le garçon. Ok? De fwa m a batay pou neg, rad neg la sal. Ebyen se kanal la. Komite kanal fe, dek lan yo a batay epi men kanal la li men, pou sa na batay, pou sa chak mou na batay pou yo pase bel la. Pou sa chak mou na batay pou ke yo we yo seman te fe ya, epi men dlo li men, la botel, piyes moun pa kampe, pou ke yo kapab fin organize li, ren ni solid pou ke l ka diri. Divizyon pa mene moun oken kote. Men sa ki pi di nan wakay la pe pa isyen, se sa, men ni gade bien pou wè. La, se machin, paste, muskade, te fe, responsab kanal yo kado, pou ke ou te kapab avanse ansan mak travay. Bon. Raple ou, apre ga rikoni te soti nan espas kanal la, jiska prezan, epoko jame di wakay lout wan, ebyen, Wapwe, a janbe sap te rale koutou fon kawoutchou wa. Epi machin nan te tou retkampen. Pasten mwis pa djam mwen chache, pase nou pete kawoutchou fon da met kat kawoutchou wa anbal. E li tou retkamp koun ya. Gade, gade machin nan. <coughs> gade machin nan pe pa yise. Gade el sou ekran meni. Globe Hotel. La, map klen san ma vò, pou lta repare an pil kob. Pa yi ka wè tchou la de la ankon. Ok? Poul repare se anpil la jan. L'esprit rafine. Menan ki salmete nou tande? <laughs> sa de l'esprit le, rafine kounya. Ki eski pral prangajman pou longe ba nou ankon nou? Pase nou pa kajere. Nou tap batay pou li meni kounya lagade tal. Jwen la jan anjel. <laughs> Wala sa yorifey. Se ou se del le so pou montre nou, se pa jom blan ki problem nan, se nou men man kwa k problem tet nou. Kle. Nou tap bata an se mak lot la pou ban nou masin, men masin nan koun ya. Men, i pa egziste pou kanal anko. Travay, i pral kont si nye fet, pou nou ka fin fè bo grabyon, se la ajan pou nou jwen, pou nou loe o lot ou bie pou nou achiton lot. Sa pa ka servi anko, paske nou kole dan la dan, nou manjel, nou krasel. Fon jwen l'ajan pou n'acheton lot. Se sa yo ki fe peyi pov pa se n'ba kon jere. Li tenan men lot la, ou sentise nan moun pou liye, se pou ou pou liye, di pep ba ou machin, ma si se pep ki t'achete machin bay, ou gale kouton tchoup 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 pou pete karot chou an fon ni. L'espri rafine, lo a rafine a monte ou, lo a depache a danse nan tetou, lo a shire, lo a gael, lo a boule a montor ou krasel. Ebi kounya la wad debaget pi ou konsa. Nou pa ka gende. Chak sa ki vini foun kole dan la daman jel, epi pon lot men jwen l'ajan pou l'reba nou anko pou nash ton lot. Nap toujou pov. Nou pa jen mou ka avanse. Nou pa jen mou ka progresse. Paye tout sa nou geye, se goumen pou nou goumen nou pa ka aksepte. Okay. Li nan men sa, ma, ma delan seman vek sa jese, bi ma prete le bi ma premet li. Pase li la, Se pou servis kominoti, ou vlese mwen mèm ki pou gen kontrolise nan mèm pou liye, pou kle ou nan mèm ou pou ap vi rekonsaybe. Mèni, mèni! Nya di m ki yas ki pral prangajman, achte machin bayi besap. Non bak wè nan. Se si gen moun ki tapansè, ap di, m fwa m fè bak. De fwa nan la vi, se ou mèm ki tou fwye, tou anterete, tou ou san paran kontwe. De fwa kon nou pep si yon fwoun wopon kepe. Oui, mais c'est ça qu'a privé Bessap. N'a privé, n'a pas dit founo pon kepe. Gade, gade machine. Où sote ouèl, frézise? Gade kwa maliè? Mote a prende lò, tout bagay prende lò. L'tape machine an normal. Le gari konite deba ke lòt bo a. Frézise se bien eme. Le paste Moïse te vinise sou machine. L'tape machine an normal. Li pat gane koun ya gade tal. <laughs> la mati -si pap jwa sa mak nou, yon di nou fè respè nou <laughs> En tou ka, jom toujou remedil, Haiti se la republik de koke Sel volè yon kap rete, kite m di wye vini nan Haiti peyi spesye Tati, tati, tati Janette, seur Janette, kès ki s'passe, plentè tou boubou Jou di a se wikend, jèzu te pranti gwak li tou nan oskana. Y vet <gibit> lotou nen di ven, se nen kite konti ta fyalan pil. Men pi kon pa kamache, nou apre ou fin bre ti woum sa, bobo. Ay, ay, ay. Moun sel gage, oui? Ne kris boulit mwen. E pi apre son pral rempli sou moun. Ya kont se jezik nan la avouvri. Kalke ti... Nè, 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 nè. Yon ti mouman apre pe pa isye, men se ak pa kamache. Wan ple ve pou mache pou al nan servis la. Le ve mache pou al nan servis la. Se janen. Ak pase la, monsi le jenon vie frel, fek le riyan vole. Pake kak frek ak pase nan blok la? Adjè la vi sa ou. Wa ta fya? Mwen pa kakopren bagay sa. Ou manje manje al desan nan vant ou ta fya menm desi de pase nan tèt. <laughs> mwen sou mersi paskot Apsuban vek atasyon Mersi pou fidelite wak Pasyan sou mwen pralim ap kite ou Nan bra pa pa mounje Paske se li menm sel ki kapab proteje ou, ou la vi ak la sante Bonjou mwen sou a tout moun Non pa mse fuko Deme maten Radevou kase Mwen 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 mase paket mwen Koz abitan pa mize la vil Mwen pralim Men mwen kito nan bra pa pa mounje Paske se li menm sel ki kapab proteje ou, ou la vi ak la sante Bonjou mwen sou a tout moun Nap kwaze nan lot videyo Ouwevwa